M ap di yon gran bonjou a chak moun ki pral gade videyo sa sou chanèl mwen e m ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. E sa yo ki poko fè l yo, m ap envite yo pou yo al fè l. Paske m gen anpil bagay m ap pote pou nou nan djakout. Konsa nou pral aprann anpil bagay de mwen ki ap itil nou. E mwen menm tou m ap aprann anpil de nou ki ap itil mwen atravè kòmantè nou yo. Tout moun gen dwa pou yo kòmante, di yon bagay ki ka fè yo plezi tou, ok. Bon, sou sa m deside pou m pale avèk nou maten an, se yon fenomèn mwen wè k ap devlope lakay ayisyen parèy nou. Sa fè lontan, e pa konnya sa la, sa la depi kèlke tan. N ap swiv, nou wè Ayisyen an, laplipa ladan yo, yo pa renmen valorize tèt yo. Pou yon lòt nasyon respekte w e pou yon lòt nasyon ba w valè, se ou menm, atravè fason ke w pral konpòte w, ki ap fè lòt nasyon an ba w valè ke w merite, ki ap fè l respekte w, ki ap fè l valorize moun ke w ye a. Menm lòske ou se Ayisyen, ou pap viv, ok, ou se Ayisyen, ou pap viv Ayiti, w ap viv yon lòt kote. Pran pòz ke ou pa pale kreyòl, pran pòz ke ou pa ayisyen, p ap fè ke lòt moun yo, lòt moun ki nan antouraj ou, p ap wè se ayisyen ou ye. Pe enpòt peyi ke w ap viv la, depi lòt nasyon an rive sou ou, li gentan wè ke ou pa sanl, li gentan wè ke ou pa pitit tè a, fason ke w ap abòde lang lan, fason ke nan stil ou, nan konpòteman ou, paske chak nasyon gen yon stil, gen yon fason yo pale, gen yon bagay ki pwòp a yo menm, ki nan san yo, ke ou menm ou pa genyen. Sa vle di, pe enpòt stil ou pran, fason ke ou mache pou yo pa dekouvri w, fason ke ou konpòte w pou yo pa dekouvri ke ou pa pitit tè a, y ap dekouvri l. Sa w ap swiv nan laplipa Ayisyen parèy nou yo ap pran. Depi yo rive nan lòt peyi, yo mèt wè yon Ayisyen parèy yo nan lari, swa yo menm yo la anvan, yo la anvan lòt la, yo menm yo pale lang peyi a pi byen pase lòt la, e lòt la li menm li poko kapab pale. Lòt la kwaze yo nan lari, li mande yo yon enfòmasyon, swa li gen dwa pèdi wout kay li, swa li gen dwa pwal yon kote men li pa konnen kòman pou li lokalize l, kòman pou li oryante l, pou l kapab rive kote l prale a. Li jwenn avèk yon lòt Ayisyen parèy li nan wout, li pran ansanm avèk li, mande l, yo salye li, mande l yon enfòmasyon. Pou wè lòt Ayisyen an ki pran pòz li pa pale kreyòl, fè kankou l pa konprann. Tankou isit Sendomeng, lè w kwaze yon Ayisyen parèy ou, lè w kwaze yon Ayisyen parèy ou ki nan lari, ou konn wè ou abòde moun nan. Ou konn wè ou abòde moun nan, tankou laplipa ladan yo, lè yon Ayisyen parèy yo abòde yo nan lari, tankou Ayisyen gen dwa pral yon kote, li poko, li fenk vin nan peyi a, li pa konn kote li prale a, oubyen li pa pale kreyòl. Oubyen li pa pale kreyòl, li pa pale espanyòl. Lòske li pale ansanm avèk moun nan, ou konn wè lè Ayisyen gen dwa kwaze l, swa l di, bonswa mesye. Silvouplè, ki kote pou m fè m al tèl kote? Kounye a ou pou wè Ayisyen an k ap di, El qué? Yo no entiendo, háblame español. Ayisyen parèy ou a wi, k ap di w kisa li pa tande pale espanyòl, avè sa li di li pa pale kreyòl. Lè konsa lè m wè yo, m on ti jan ri yo. Eskize m si non mwen, m on ti jan mwen enpe anrime. E sa ki fè sa. Ok. Mwen, lè konsa m on jan ri yo. Gen youn ki te fè m sa lòske m fenk vin isi. M potko konn pale lang lan, mwen al achte, li ap vann bò yon lari, li ap vann bò yon lari, mwen parèt pou m achte yon bagay. Lòske m mande l bagay la, men bagay la devan l lan, mwen m pa konn kijan yo di l an espanyòl. Li pran pòz li pa konprann sa m di a. Kounye a la, m vire m al achte nan men yon lòt, yon etranje, yon dominikèn. Kounye a, lè l wè m vire m prale, l ap rele m. M pa okipe l pase lè m te fenk abòde l la, li te gentan montre m li pa pale kreyòl. Dja, m kite l, m al achte yon lòt kote. Pou wè dominikèn nan, li menm k ap mache manyen, li pa konprann sa m di a, pase li menm, li menm se, li pa pale kreyòl, k ap mache manyen tout bagay yo, k ap mande m si, k ap mande, chak sa l manyen, li mande mwen m souke tèt mwen, m di non. Lè l rive sou sa m bezwen an, m fè l konsa l konprann. M souke tèt li, tèt mwen ba li, l konprann, li pran l ban mwen. Sa vle di pou wè li menm ki pa pale kreyòl la, li menm li mete l nan yon kondisyon pou l chèche, pou l ede w. Ayisyen parèy ou a, l ap montre w ke l pa, nan pe enpòt peyi li ye a, li montre w ke l pa pale, li pa konprann ke sa w, li pa konprann sa ke w ap di a. Epi w ap wè etranje a li menm, li chèche yon fason pou l kapab konprann ou. W ap wè ou konn wè etranje a, li ap pale ansanm avèk ou. Li gentan wè ke ou pa konprann lang lan. W ap wè li itilize tout estrateji pou li ede w a konprann, pou l wè kòman ke l a ede w. Men w ap wè pwòp frè w la, pwòp sè w la, li menm li pran pòz, li pa konprann, li pa pale, li pa ka ede w. Se yon bagay mwen twouve ki yon ti jan barbar. Antanke Ayisyen, si m rankontre yon frè m nan lari, nan yon peyi etranjè, epi m la anvan l, li menm li pa pale, epi m wè pou m pa ka ede l, pou m ap pran pòz mwen pa konprann sa l ap di a, m pa pale kreyòl. Sa ki pi mal la, ou konn ap swiv, moun nan, gason an se Ayisyen, manman timoun nan se Ayisyen, papa timoun nan se Ayisyen, dèske li fè l nan yon tè etranjè, tout papye ou di l se Ayisyen li ye. Li pa vle timoun nan pale kreyòl. Si l ta rankontre w, ou ta nan wout, w ap pale kreyòl a timoun li, menm chèf li ka ba w. Sa vle di pou montre w nan ki nivo nou ye, kòman nou bese tèt nou. Nou pa valorize tèt Ayiti, nou pa fyè de kote nou soti a. W ap wè tout peyi, lòske w rankontre yon etranje lakay ou, ou rankontre de Ameriken Ayiti. Ou pap janm wè y ap goumen pran pòz yo pa ka, w ap wè youn pale kreyòl avèk youn pale lòt, youn abòde lòt an anglè. Pa se sa Ameriken ak Ameriken yo ye. Ou pap janm wè Ameriken ap pran pòz l ap goumen pou l pa, l ap pran pòz l ap goumen, li pran pòz li pa konprann lòt Ameriken parèy li a. Ou menm w ap wè kon w rantre, ou rankontre avèk yon Ayisyen parèy ou nan yon peyi etranjè, lòske w abòde l an kreyòl, pran pòz li pa konprann, sa vle di pou l montre w ke jan l ap monte grandè li, sa vle di Swiv w ap wè, pe enpòt lòt nasyon ki kwaze avèk yon frè l, yon sè l nan lari, li gentan konnen fransèz la depi l kwaze a fransèz, fransè a depi l kwaze avèk yon fransè parèy nan yon peyi, li gentan wè arab la menm jan ameriken an, dominiken an, venezyelyen an, men chilyen an, brezilyen an, tout se menm jan. Yo kwaze a yon frè, yon sè ki sot menm peyi avèk yo. Yo abòde l nan menm lang lan. Ou pap wè youn ap pran pòz yo pa konprann, youn toujou prè pou ede lòt. Men nou menm nap wè Ayisyen parèy nou, youn pa prè pou ede lòt, se toujou menm sistèm sa ki yon jan ki kraze peyi nou, ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye a. Ki rann Ayiti ap pase tout pay ke lap pase. Se menm inite sa nou pa genyen antre nou pou nou mete tèt nou ansanm pou youn toujou prè pou ede lòt ki koz nou nan sa nou ye a. Lè w wè Ayisyen sa ki fè pitit sa, ki fè pitit sa nan peyi etranje a, ou menm ou ta pèmèt ou, w al pale kreyòl a pitit li, ou gen pwoblèm avèk li. Pase li pa vle pitit li pale kreyòl, sa vle di pou moun pa di pitit, si pitit li rive yon kote, pitit li ap pale kreyòl, moun pral di pitit li se Ayisyen, se tankou Ayisyen an pa moun li menm. Sa m pa ka konprann. Ka w ap wè fransè a, li rive Etazini, pe enpòt lòt peyi li rive, li fè pitit li. Menm lè pitit la fèt nan peyi a, li p ap gen ak de nesans fransè, li gen dwa pa gen ak de nesans fransè, men w ap wè l montre pitit li pale fransè paske se lang li li ye. Ameriken an, li rive an Frans, l ap fè menm bagay la, li rive yon Brezil, l ap fè menm bagay la, l ap montre pitit li pale lang lan. Brezilyen an menm jan tou, li rive yon lòt peyi, li fè pitit li, l ap montre pitit li pale lang lan. Dominiken an menm jan, li rive kote l fè pitit li, l ap montre pitit li pale lang li. Lang li, menm lè pitit li ap aprann lang kote timoun nan fèt la, timoun nan ap pale lang peyi kote ke l fèt la, men l ap montre l lang papa l la, lang manman l lan. Men Ayisyen parèy nou, Ayisyen parèy nou yo pa prè pou yo fè sa. E si yo ta jwenn yon moun ki ta oze l, l ap montre timoun nan pale kreyòl, ou ka gen anpil pwoblèm avèk li. Sa m vle nou retire l lakay nou. Si nou pa valorize tèt nou, pa gen moun ki ap valorize w. Lè w wont di kote w soti, w wont pa vle moun konnen si se Ayisyen w ye. Menm lòske politisyen nou yo fè anpil bagay lèd ki fè nou parèt yon jan lèd nan je mond lan. Menm lòske fason nèg yo ap mennen peyi a fè yo pale mal de Ayiti. Sèt, ou ret Ayisyen, w Ayisyen nèt, pa gen anyen k ap chanje. Menm lòske w ta rive yon lòt kote, ou chanje nasyonalite, ou chanje nasyonalite a sou papye, men pa nan bote w, pa nan san w, San ayisyen an toujou nan ou, san ayisyen an toujou ap koule nan venn ou. Ou gen yon papye ki di ke ou se brezilyen, ou se dominiken, ou se ameriken, ou se fransè, ou se kanadyen. Men nan san ou toujou rete ayisyen, Ayiti ou fèt, ayisyen k manman w, ayisyen k papa w, frè w, sè w ayisyen yo ye, ou chanje nasyonalite sou yon papye, men e pa nan san w. Se pa sa k pou fè w ap minimize kote w soti a pou moun pa konnen kisa w ye, pran pòz ou pa pale kreyòl, ou jwenn yon lòt ayisyen parèy ou nan lari, Brezil, Chili, Etazini, Sendomeng, Frans, Kanada. Li fenk rive nan peyi a, li poko pale lang lan. Li mande w yon sèvis pandan li nan lari swa li gen dwa pèdi wout kay li, ou pran pòz ou pa konprann sa l ap di. Lè w fè sa, lè lòt nasyon an wè kijan ke w ap trete Ayisyen parèy ou a, ki sot menm kote avèk ou a, li menm èske l ap ba l valè tou? Si l wè ou menm ou pa bay frè w la valè, ou pa bay sè w la valè, Lòske sè w la jwenn ou nan lari li mande w èd li, ou pa dakò ba l èd li. Li menm tou, l ap fè menm jan paske l ap di si Ayisyen parèy ou a fè w menm bagay la, mwen tou, sa m ka fè pou ou? Se nou menm ki pou aprann, ki pou aprann a valorize tèt nou, valorize lòt Ayisyen parèy ou a, valorize kote ou soti a. Paske si w pa fè valè tèt ou, pa gen moun k ap vin fè l pou ou. Se menm jan si w rete chita, ou pa prepare avni w, pa gen yon moun ki ap prepare avni w pou ou. Se ou menm ki pou travay, ki pou prepare avni w. Valè tèt ou, se ou menm ki pou fè l pou lòt moun kapab respekte w. Paske si lòt nasyon wè ou menm ou pa gen yon respè pou tèt ou, pa gen yon respè pou kote ou soti a, kijan l pral fè gen respè pou li? Si l wè w pa bay kote w soti a valè, kijan l pral fè valè, kijan l pral bay fè ba l valè tou? Si l wè ou pa valorize moun ou ye a. Men si l wè ke ou menm w ap valorize moun ou ye a, ou fyè de sa w ye a, de kote w soti a, de kote w pran nesans lan, li menm l ap di kè, poukisa entèl fyè de kote l soti a, fyè de sa l ye a, li valorize tèt li. Li menm l ap chèche konnen poukisa. Li menm tou lè l vin wè e konsa w ye tou, li menm l ap vin ba w valè ke w merite. Men si l wè ou menm, ou pa valorize tèt ou, ou pa bay, ou pa fyè de sa w ye a, ou toujou ap kache anba pou moun pa konn kisa w ye, pou moun pa konnen kote w soti. Li menm tou l ap fè menm, l ap fè menm jan tou. Paske valè tèt ou se ou menm ki pou fè l. Menm lòske dirijan nou yo gen dwa fè sa ki pa bon, gen dwa fè de bagay ke nou pa, ke nou pa renmen, ki gen dwa pèmèt nou wont di ke nou se Ayisyen, fè sa w vle, ou se Ayisyen, w ap toujou ret Ayisyen. Pa gen anyen k ap chanje. Ou gen dwa chanje nasyonalite w sou yon papye. Chanje nasyonalite w sou papye a pa fè w pa Ayisyen pou sa, w ap toujou rete Ayisyen natif natal. Ou gen yon bout papye nan men w sèlman ki di ke w pa Ayisyen. Men nan san an, depi yon Ayisyen parèy ou kwaze w, li gentan wè se Ayisyen parèy, se Ayisyen parèy li ye. Lòt nasyon nan peyi kote w ap viv, ou chèche nasyonalite a, depi l kwaze w, li gentan konnen se yon Ayisyen ou ye. Sa di se pa papye a ki pral fè l di ke w pa Ayisyen. Paske depi l wè w, li gentan konnen. E tankou Ayisyen parèy ou a. Ayisyen parèy ou a, etranje a, e tankou l gen yon sans nan li depi l parèt sou frè l la, sou sè l la ki soti menm kote avè l la, ki pran nesans sou menm sòl avè l la, li gentan konnen l. Ebyen nou menm aprann a valorize tèt nou pou moun ba nou valè tou. Paske depi w pa valorize tèt ou, moun p ap ba w valè. Lòske nou wè yon frè nou nan lari, yon sè nou, toujou mete nou prè pou nou ede l. Pa pran, pa, pa, pa di si nou pale kreyòl, lòt moun k ap swiv nou an, swa etranje a, chilyen an, dominiken an, ameriken an, fransè a, kanadyen an pral wè se ayisyen ou ye, paske w ap kache pèsonalite w, nasyonalite w pou moun pa konn kiyès ou ye. Paske gen yon moun nan lòt nasyon k ap gade w, pran pòz ou pa pale kreyòl pou kapab pa ede frè w la, sè w la. Lè w fè sa, e etranje a kijan l ap fè li menm? Aprann a mete nou nan kondisyon pou nou kapab ede frè nou ak sè nou. Aprann a ini nou pou nou kapab avanse. W ap wè se sa tout lòt nasyon yo fè. Valorize kote w, valorize moun ou ye a, kote w soti a, valorize l menm jan tout nasyon fyè de yo menm. W ap wè lòske yon lòt nasyon swa l al nan yon chanpyona, Lig dè chanpyon, koup di mond e anpil lòt lòt konpetisyon. Swa nan fen konpetisyon an si ekip li rive nan final oubyen swa lè y ap lè yo pral lè yo pral chante im nasyonal peyi a w ap wè y ap monte sou pelouz la. Ou wè yo toujou fyè pou yo kenbe swa yon drapo kote yo soti a nan men yo, oubyen swa lè yo nan piblik la, anlè y ap chofe ekip yo, ou gen dwa wè drapo yo nan men yo, yo fyè de kote yo soti a. Ou menm poukisa w ap kache tèt ou? Pou moun pa wè, pou moun pa si, pou moun pa dat. Kache tèt ou pa kache tèt ou, yon jou kanmenm, y ap dekouvri kisa w ye. Ti bout papye ki nan men w ke ou natiralize a, ke ou gen nan men w ki di ke ou se dominiken, ou se ameriken, ou se chilyen, ou se brezilyen, ou se kanadyen, ou se fransè, peu importe, yo gentan konn se ayisyen ou ye. Sèlman, ou gen dwa gen yon avoka, ou pa gen yon kòb, oubyen ou gen yon moun ki gen yon gwo kontak, lòske ou rive, li antreprann yon pwosesis pou ou, ou gen papye a, men ou toujou rete ayisyen. Anyen p ap chanje, papye a p ap chanje ou pou di, papye a pa gen anyen l ap chanje nan ou. Sèlman ou gen yon papye ki pèmèt ou lib, w ap fonksyone nan peyi a, ou toujou rete ayisyen. Aprann a valorize tèt nou pou moun kapab ba nou valè. Pa kache nasyonalite w, pèsonalite w, moun ou ye a, kote w soti a, pou kapab fè w pase pou sa w pa ye. Se pa fè w pase pou sa w pa ye a k pral fè moun ba w valè. Ou wè plis ou fè w pase pou, plis ou fè w pase pou yon bagay ou pa ye, a chak moun ki vin dekouvri ke sa w, sa l te panse w te ye a, se nan manti w t ap fonksyone avè l, li vin pa ba w valè ankò, ou vin san valè devan l. Aprann a fyè de moun ou ye a, kote w soti a. Ou konn wè sa tèlman rive lwen, gen timoun, poutèt paran l yon jan pòv, pa gen mwayen ekonomik, lòt kamarad de klas li yo genyen, kamarad li ki nan inivèsite kote l ye a, nan lekòl kote l ye a genyen. Ou konn wè gen yon reyinyon de paran, li oblije pral dèyè yon zanmi ki gen bèl machin, yon zanmi ki byen kanpe, ki fre, pou al reprezante pou li, pou paran. Poukisa? Paske paran l twò mal, sa vle di li pa fyè de manman l, li pa fyè de papa l. Sa vle di li pa vle lòt kamarad li yo wè ke se entèl ki ti machann chabon sa, ti machann dlo sa, chany sa, men. Se moun sa ki papa l, se moun sa ki manman l. Sa vle di li pa fyè de paran l. Si ou menm ou pa fyè de paran w, si ou pa fyè de paran w, ou pa renmen paran w, èske lòt kamarad ou yo pral fyè de paran w? Paske ou menm ou gentan jete pèsonalite papa w, pèsonalite manman w, paske ou twouve yo twò mizerab pou ou pou yo ta reprezante nan yon reyinyon de paran pou ou. Valè a se ou menm ki se ou menm ki bay tèt ou li. Se ou menm ki chè, se ou menm ki pou ki pou ki pou ki pou bay, ki pou mete w an priyorite pou moun kapab respekte w. Si pwòp si ou menm menm ou pa respekte tèt ou, ou menm menm ou pa valorize tèt ou, ou pa fyè de sa w ye, pa gen moun ki pral fyè de ou, pa gen moun ki ap ba w sa ke w merite. Aprann a fyè de nou. Aprann a viv yon fason pou moun kapab respekte nou. Fè valè tèt nou. Montre ke, montre, montre, montre ke kote nou soti a te ba nou yon edikasyon ki pèmèt chak kote nou rive moun prè pou kolabore ansanm avèk nou, moun prè pou viv ansanm avèk nou. Montre vrè vizaj ou, pa nan kache vizaj ou pou fè w pase pou sa w pa ye. Imedyatman ou kache vizaj ou ap fè w pase pou sa w pa ye, depi tout moun fin dekouvri moun ke w ye ke w t ap kache a, w ap wè tout moun sa yo ap vin abandone w. Paske yo gentan wè ou se yon trèt makiye. Aprann a chanje konpòteman nou. Fyè de moun nou ye a. Pou moun kapab fyè de nou tou. Fyè de kote n soti a. De moun ki ba nou nesans lan. Pou moun kapab fyè e respekte manman w, respekte papa w, respekte kote w pran nesans lan. Fyète sa se ou menm ki pou bay li. Valè sa se ou menm ki pou bay li. M ap remèsye nou chak ki gen pou mete chak ti, chak grenn konsèy sa yo ke m pote pou nou maten an an pratik. E konsa nan va wè kòman vi ap ye pou nou. Kòman n ap sispann nou wont lòske yo vin dekouvri moun ke nou t ap kache a. Mèsi. E m ap swete nou pou nou abòne avèk chanèl la. E m ap tann kòmantè nou yo. Si nou renmen travay la, ban m yon like. Epi. Envite zanmi w abòne avèk chanèl la epi pataje videyo a.